Mizè son love. Baby, bonjour. M pa wè poukisa w oblije fache pou reponn mwen yon ti bonjour. Si m te fache, m pa t ap reponn ou. Ekoute, ou konn sa fè m pran tan m pou m ap gade w k ap sot depi anba? Ou sanble yon flè. Ou konnen flè toujou admirab, pa vre? Mèsi. M twouve m pa jwenn mo pou m ta akonpanye ak bonjou m di w la. Men si w pa jwenn mo, pa di anyen. Yon ti apwoche m, silteplè. M pre w la, wi. M pre w. Lè m ap gade w, m rejwenn mwen anndan w. Vwala, ou jwenn mo. Non, m pa jwenn mo. Ou jwenn? Ekout, sèl sa m konnen, tankou saj Salomon te dekrive fanm nan kòm yon jaden, kote anndan fanm nan gen tout sa ki dous yo, bèlte awoma a ki fèt. Ok, limyè. And then, mwen menm, m ta renmen kreye mo pa m pou m pwouve w kòman w bèl. Konsa nou ye. Depi nou wè yon fi, nou bezwen l, nou toujou ap met bèl pawòl atè. Mèsi. Oh, Gérard. Gérard, wi. W ap pase mwen pa di bonjou. Gérard, wi. Un peu de respect, chérie. Konsa menm. Bebe! Padon, eskize wi, eskize. Cheri. M pale avè w baby ou pa vle tande m, poukisa w ap fè sa? Wi chou sa k pase? Kounya m pa ka fè yon ti jwèt kite avè w? Pa pale. Ou pa wè se jwe m ap jwe cheri, poukisa w ap fè sa? Jwe m ap jwe chouchou. Cheri, oh oh, kisa w ap fè la? Ou pa renmen m ankò? Oh, gad sa k rive m. Daya pyeje, mesye, m manke pran kou la wi. Genlè mennaj demwazèl la te m jete m papa. Cheri sa w ap fè konsa, sa w ap fè konsa bebe. Ou konnen di pa vle di gason. Ban m vag menn. Mwen menm ou pa prale non, ou pa prale non, ou pa prale non, ou pa prale. Sa w gen la? Ki sa m gen? M di w konsa pou pale avè m, w ap fè stil sou mwen. Bon m pa pale, kòman m ap fè stil sou ou la? Cheri ou te di m ou pa bezwen gason, m jis pa vle nan pale avè w. Lè m di m pa bezwen gason, m pa bezwen lòt gason. Se lòt gason m pa bezwen. Se pa ou menm non, lòt gason m pa bezwen. Kisa w vle m fè pou ou la? Ou tounen nan vi m, se pa madanm ou m ye? Se ou te. Chou, te pale tande. Gérard, ki bagay w ap fè la? Ki kote w prale? Ki kote w prale? Ki kote w prale? Men w ap kanpe pou pale avè m wi. W ap kanpe pou pale avè m wi. Sa pwoblèm mwen egzakteman? Ou pa konnen? Ebyen ki bò w prale? Ki bò w prale? Ki bò w prale? Ou pa di w mwen t ap pase? Kite m ale. Ki w ap pase? Ki bò w prale? Ou wè m. Ou wè m ki bò w prale ankò? Kisa w vle m fè pou ou? Anyen. Anyen? Men kite m ale. Oh oh! E pran kou? E paske w konnen m renmen w ki fè w ap fè sa yo wi. Ou renmen m wi. Ajenou w vle met nan pye w? Se ajenou w vle met nan pye w, m ap met ajenou nan pye w wi mwen menm. M met ajenou nan pye w. Leve. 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 Pa di m leve konsa, pa di m leve konsa. Hein? M pral lakay mwen. Ou vle m al lakay ou?